Palè San Sousi. Nou nan komin Milo, depatman Nò. Nou pral fè yon ti mache. La, nou toujou Milo. Nou nan Palè San Sousi. Ann fè moute pye. Te gon ti istwa yo te rakonte nou lè n te vini la premyè fwa. Yo te di nou la se kote sòlda yo te konn fè fòs. M pap bliye non, m ap toujou kapte tout sa yo te di nou. La se kote sòlda yo te konn fè pòs nan ti espas sa. M pa konnen si m bay manti, e sa gid la te di. N ap moute. E fò n di mèsi avèk kameramann nou. La n ap moute. Èske n ka? Non. Kèt, la twò long. M fè la pito. La, nou toujou anndan palè San Sousi. Ay la se la n ap gade la. E nou kanpe la. Lè nou kanpe la, n ap gade la se nan anba. E gon ti wout la tou. Si w pa vle peye nan baryè a, gon ti wout la si w pa vle peye nan baryè a, ou kapab pase la, isi, ou kapab antre. Men se yon espas nou ta sipoze ap fè kòb avè l, men malerezman, nou kapab konstate pou nou wè se kabrit ki ap banbile ladan. Eni, la, eni, se kabrit, se patiraj yo fè ladan, se yon espas kote nou te kapab resevwa touris, men malerezman, touris pa ka vini akoz ensekirite, menm touris lokal tou nou te ka fè ladan, men malerezman, li lage konsa, nou pa ka etone, se Ayiti. Ann ale kameramann nou, fò m di nou se Sliv Jenson Moïse ki dèyè kamera a la, kote n ap desann la, e men ni, jan m te di nou an, nou wè la, nou nan yon patiraj, e nou nan yon patiraj, Men la gen mouton, gen kabrit, lè n voye je n lòt bò, gen bèf, gen cheval ki mare. Li pa, pou mwen menm, pou mwen menm espas la, espas nou ye a la, li pa yon sit touristik ankò. Se espas kote moun vin fè patiraj, vin mare bèt, vin mare cheval, vin mare kabrit, vin mare bèf. La li menm, li pa konsidere kòm yon sit touristik. Se vre, lè w parèt devan baryè a, moun ki responsab yo, yo di nou fò n peye. Men, lè n mande kisa yo pral fè ak kòb la, yo di se pou netwayaj. Lè n gade la, la pa yon kote ki netwaye. Pa gen okenn espas la ki netwaye lè n ap gade. Bon, nou te ka wè se yon patrimwàn kote nou vin rakonte istwa, nou te ka fè plizyè bagay la, men malerezman, sa pa fèt. Kòb sa yo pran nan men nou an, nou pa konn kisa yo pral fè avè l. Men, nou peye kanmenm. Pran, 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 pran batiman an jan l ye. Espas sa, se yon espas nou te kapab fè anpil kòb avè l. Se yon espas nou te kapab fè anpil kòb avè l, nou te kapab vin fè foto, moun te kapab peye pou yo fè foto. Se yon bèl espas. Lekòl te ka vin la, legliz te ka vin la, tout sektè te kapab envesti la. Men malerezman, men kijan l lage. Men kote m t ap di nou an, men pati kote wout la ye an. Nou gen pou n vin la e n ap pote nimewo 2 a pou ou. N ap vin la pou n fè w viv e kijan sa ye. Trè byento nou gen pou n tounen vini la. E nou fè tou an. E m bouke, men n ap mache kanmenm. Fò n di mèsi avèk kameramann Sleeve J ki ap fè yon bèl travay la. E se yon espas tou nou jwenn anpil moun ki toujou vin rilaks yo, vin enjoy yo. Men m panse l te kapab gen yon pi bèl ankadreman. Men nou menm, nou la pou n kapab moutre w nan ki eta li ye. Nou menm, nou fè deplasman pou n kapab fè w wè sa. M pa wè kisa yo fè ansanm avè l. Èske se yon kòb ki ale nan pòch moun ki devan yo? Men nou la pou n fè w viv kijan sa ye. Bon, m panse ke nou rive kote pou n mete fen nan videyo a. N ap di mèsi ansanm avèk ou menm ki t ap gade l. Mèsi ansanm avèk kameramann nou, Sleeve J, ki t ap asire kouvèti an pou nou. Sa e pyebwa ki te tonbe a. E yon gwo remèsiman ou menm tou ki t ap gade videyo a. Nou ba w randevou pou yon lòt videyo.